aprè Chinwa yo te fin antre nan limonad nan peyi Dayiti pou y al bay kominote ayisyèn nan sèvis, ebyen gen yon dyare nan larepiblik. Kisa bagay la ye? Antreprenè yo, gwo biznismann yo, se daypè y ap itilize. Tèlman yo voye aa sou yo. Gon dyare la a, gon dyare nan larepiblik. Paske nèg yo vin sispèk la a, yo p ap kapab koupe kou malere ankò. Yo p ap ka fè mache nwa a. Paske n konn Chinwa yo menm, depi yo rive yon kote, se gagòt, se piyay yo lage. Bagay ou te konn ap achte 1000 dola ayisyen, ki se 5000 goud, w ap achte l 2500 goud. Ebyen, nèg yo vin sispèk, biznis yo sou wout kraze. Pral gon kalmi total andedan biznis yo. Ebyen, nèg yo la a kòmanse ap voye pye, y ap sote, y ap ponpe. Genyen la a se konprès yo mete sou tèt yo. Bagay la anpil wi la a. E nou konn Chinwa trè byen. M garanti w, ou sezi pou wè sa. Kote w wè yo gentan antre limonad la a. M ba w ennan dezan la a, w ap sezi pou wè plizyè depatman nan peyi Dayiti pral gen kominote chinwa, pral gen gwo antrepriz chinwa. Ebyen, se la a jwèt la pral gate a. Sa k te difisil pou nou, se òdè pou n t ap òdè l, epi kase kou nou. Li pral sispann sou teritwa a. Ebyen, se sa nèg yo pè a. Paske nèg yo t ap toujou renmen se yo menm ki pou ap koupe, ki pou ap rache. Yo t ap toujou renmen se yo menm ki pou ap mete, se yo k pou ap wete. Se la plenyen an kòmanse a. Gon plenyen la sou tout rezo sosyal yo, anpil antreprenè la, enhen, y ap plenyen, y ap plenyen, yo prèske kriye, deran dlo, deran larim. Mwen menm m ap di sa, se kontan m kontan e m ta renmen nèg yo pleple nan peyi a. M ta renmen tout depatman yo nèt gen antrepriz chinwa. Tout sa yon Ayisyen gen aksè nan Sendomeng la a, yon Ayisyen ki Ayiti tou, fò l kapab gen aksè a tou. E serye. Antouka, pèp ayisyen, m pa fè pèsonalite. M pa site non pyès antreprenè. Paske mwen menm se reyaksyon san filtè ke m fè. M pa wete, m pa mete. Wi,